días, buenas tardes, mis queridos oyentes. Soy Nelson Daphnol. Hoy voy a enseñar cómo ustedes pueden pronunciar en español. Prononciation. Jodi a nou pral montre w pwononse an espanyòl. Prononciation. An kreyòl, pwononsyasyon. La letra A, A rete kòm A. E si w ta pran kòm egzanp, aplaudir, aplaudir. La letra B, pwononse kòm B, e pwononse kòm B. Egzanp, barco, barco. Aplaudir ki tradui kòm aplodi, barco ki tradui kòm bato. La letra C, la letra C devan E pwononse kòm S, kòm si w te gen S an espanyòl, an kreyòl. Egzanp, celular, celular. La letra C devan O, e kòm si C pwononse kòm K an kreyòl. Egzanp, koka, la letra C devan O, koka. La letra C devan H, la letra C devan H, li pwononse kòm si w te genyen TCH an kreyòl, ki tradui, ki pwononse kòm ch, ch. Egzanp, chocolate, chocolate. La letra D pronuncia como D, D. Egzanp, denunciar, denunciar, ki tradui kòm denonse. La letra E rete kòm E an kreyòl, an espanyòl. Egzanp, educar, educar, ki tradui kòm edike. La letra F, la letra F pronuncia como F, F. Egzanp, fecha, fecha, ki tradui kòm dat. La letra G devan E pwononse kòm G, G. Egzanp, gente, devan U. Egzanp, la letra G devan U pwononse kòm G, G. Devan A también pronuncia como G, G. Egzanp, guante, guante. La letra G, la letra G, toujou, toujou lèt G, la letra G devan U ki genyen de ti pwen sou tèt li. De ti pwen sa yo rele l diéresis, diéresis. De ti pwen sa, li pwononse kòm si w te genyen G an kreyòl, GW an kreyòl, gw, gw. Egzanp, si n ta mete O, l ap pwononse kòm gwo, gwo. E kòm si w te genyen GW, gwo, gwo. Egzanp, antigüedad, antigüedad. La letra H ki toujou myè an espanyòl. Egzanp, hombre, hombre. La letra I toujou rete I, lè w pwononse l. Si w ta pran kòm egzanp, inteligente, inteligente. La letra J ki pwononse kòm J, J. Egzanp, Juan, Juan. La letra K pwononse kòm K, lè w pwononse l se K, K. Egzanp, kaka, kaka. La letra L pwononse kòm L, L. Egzanp, luna, luna, ki tradui kòm lin, lalin. La letra M pwononse kòm M, M. Egzanp, mama, mama. La letra N ki pwononse kòm N, N. Egzanp, nunca, nunca. La letra Ñ pwononse kòm Ny. Egzanp, si w te genyen an kreyòl, nyi, nyi. Egzanp, Ñuñoa, Ñuñoa. La letra O toujou pwononse kòm O. Egzanp, oír, oír, ki tradui kòm tande, tande. La letra P toujou pwononse kòm P, P. Egzanp, poder, poder, ki tradui kòm pouvwa. La letra Q pwononse kòm K, K. Men lèt sa, lèt sa pou l pwononse, pou l toujou gen, pou l gen vrè pwononsyasyon, li toujou bezwen èd U. Èd U. Egzanp, quitar, quitar. Non sèlman li fin rele, li fin rele ou vin ede l, epi li fè ou parèt myè. Egzanp, quitar, ou a li pa pwononse. La letra R, R, pwononse kòm R, R, konon ba, avèk batman lang. R, suave. Egzanp, regresar, regresar, ki tradui kòm rantre, rantre, oswa retounen. La letra S, pwononse kòm S, S. Egzanp, suave, suave. La letra T, pwononse kòm T, T. Egzanp, tiempo, tiempo, ki tradui kòm tan. Suave, ki tradui kòm dousman, dous. La letra U, pwononse kòm, toujou pwononse kòm, si w ta pran kòm egzanp, Uruguay. U, li toujou tradui kòm Uruguay. U, li pwononse an espanyòl kòm U, Uruguay. V, pwononse kòm, si w ap pwononse l kòm V, V. Egzanp, viudo, viudo, ki vle di vèf, vèf. W, W, li an kreyòl, li toujou tradui kòm W, W. Egzanp, wifi, wifi. X, X, an espanyòl, si w ap pwononse l an kreyòl, se kòmsi w te genyen KS. X, X. Egzanp, xerografia, xerografia. Y, e kòmsi w te genyen an kreyòl, Y, e kòmsi w te genyen an kreyòl, Y, Y. Egzanp, yuca, yuca. Z, la letra Z, Z, antre dan e lang, sa pwononse Z, Z, ki tradui kòm, si w ta gen kòm egzanp, zoología, zoología, zoología. Nou panse se tout sa nou te genyen pou jodi a. Apati de jodi a, nou panse w ap gen aksè pou pwononse tout sa ou ta vle, tout sa ou vle di an espanyòl. M kwè ou gen aksè pou pwononse yo. Pa bliye, n ap raple w, pa bliye abòne, like e kite yon kòmantè pou nou. Se tout sa nou te gen, nou p ap di plis. Tchaw, tchaw!